Sa k pase? Nou nan El Rancho aprezan avèk Widler Octavius, Wid. Chantè sa anpil nan nou ki fè gwo konesans avèk li sitou nan Zenglen, men m ap raple nou ke Wid se G7 avèk Pouvwa Lanmou e ateri nan Zenglen fè gwo siksè avèk dabò Rezilta Pi Rèd ki malerezman pa t gen chans eksplwate albòm sa a, men nou tout te temwen de mizik sa a, Sincerely Yours, ki te fè gwo hit, dayè se te mizik ki te pote albòm sa a. E pa la swit, albòm No Dead End lan se sitou albòm kote Wid ta pral sitou jwenn pi gwo deklik li avèk Zenglen, anpil nan nou ta pral kòmanse gen gwos koneksyon avèk atis sa a, e malerezman nan moman sa a kote ke n ap idantifye Wid kòm sipèsta djaz la, e tranzisyon an pral fèt. Wid, sa k ap fèt, kòman nèg ye? Bonswa, n ap salye w e n ap salye tout fanatik show sa a. E se yon plezi pou n la, menn, pou n fè yon ti chita pale. Ou konn sa l ye deja. Gwo plezi pou nou chita pale. Alò, youn nan bagay ki enterese m lan, se ke anpil moun konnen w kòm chantè, yo souvan mete aksan sou bèl vwa ke w genyen, dabò nan koneksyon ke yo genyen avè w, sitou nan Zenglen, Swete l Danse, bèl koneksyon atravè albòm No Dead End lan. Men, odela de tou sa, m gen enpresyon jodi a gon lòt aspè ki nou dwe konsidere, se aspè pwodiksyon an. Dabò, m ap mande w, pasaj ou nan Zenglen kite kisa pou ou kòm eritaj atistik? Bon, m panse pasaj mwen nan Zenglen, li ban mwen eksperyans lan. Eksperyans lan, paske ou konnen, nou rantre jèn nan djaz lan, gon pakèt bagay ke nou pa t konnen de biznis lan, ou konprann, de mizik an jeneral. Donk, gon pakèt konesans, gon pakèt eksperyans ke m fè, se Zenglen ki ban mwen yo. Ki fè ke jodi an la, ou konprann, nou ka alèz pou n fè de seri de bagay. Trè byen. Alò, ou pral kite Zenglen nan yon peryòd kote ke Wid jwenn plis vizibilite, moun yo kòmanse idantifye w ak djaz la. Se vre ke se te nou de, men yo te wè w kòm vizaj prensipal la kareman, e ou pral kite. Lè yon atis tankou w kòmanse jwenn tout vizibilite sa, epi toudenkou ou pral kite, e ke kisa ki te ba w konfyans an pansan ke ou ka fè mizik, ou ka fè wout la pou kont ou, epi ou pral di tèt ou, li pa yon djaz ankò, se pral karyè solo? Bon, m panse ke talan an la, e m panse avan tout bagay se talan an, depi talan an la, m panse tout bagay posib, ou konprann, se sa. Donk nou te konnen ke nou gen talan, e m panse ke nou te ka jwenn yon lòt wout, fè yon lòt bagay, pwopoze fanatik yo yon lòt bagay, paske pa t gen chwa, so m te oblije fè yon lòt bagay nenpòt jan. Menm lè m kite, m pa t konn sa m ta pral fè, m pa t vrèman gon plan, paske se pa t plan m pou m te kite djaz lan. Mwen menm m panse ke se mwen ki ta pral pran mayèt la. Ou konprann? Pou m kontinye travay ke gran ki pase nan djaz lan te kòmanse fè, tou sa, bagay sa yo. Donk, se talan, m di bon, oke, gen talan, epi rès bagay la nan men Bondye, n ap avanse, man. Trè byen. Alò, sètènman, lè w kite e ke ou te konnen ou ka fè mizik, paske pandan w pral kite a, youn nan naratif yo, se te ke Wid travay anpil sou dènye albòm ke l te chante ak Zenglen an, No Dead End, ansanm avèk Zazou. Anpil moun ta pral kòmanse gen konfyans ke Wid, pa egzanp, se yon nèg ki ka fè mizik. E rapid, ou pral afime sa, m anvi di, avèk mizik Kole a. Ou konfime ke ou ka fè mizik e ou ka fè bon mizik, paske Kole, jisteman, se te youn nan pi gwo hit ke w genyen nan lè ou kòmanse karyè solo w. Kole, pa egzanp, se te kisa, menn? Poukisa se te Kole dabò, ou di tèt ou, m ka fè mizik, e menn, ou lage Kole? Lè w wè siksè Kole, menn, kisa w di tèt ou? Bon, monchè, e nòmalman, Zenglen gon pakèt bagay m t ap fè nan Zenglen ke moun yo pa, ke fanatik yo pa t konnen. Jan w di an, m fè yon pakèt travay nan albòm No Dead End nan, men m pa t vrèman jwenn kredi yo. Donk fanatik yo pa t konnen kisa m ka fè, si m konn fè mizik, si m konn ekri, si m pwodui, tou sa. And se lè tranzisyon an fin fèt, and moun yo pral dekouvri ke m gen lòt bagay lakay mwen ke m ka ofri. Ou konprann, se pa sèlman chante a, menm nan pwodiksyon an tou. Donk m ka di w Kole, monchè, se li menm ki ouvri, li ouvri yon lòt pòt pou mwen, li fè fanatik yo wè m yon lòt fason, e li mete fanatik yo an konfyans tou. Li fè yo santi ke ok, m ka al pi lwen, m ka avanse, m gen bagay ke m ka pote toujou. Donk m panse se sa, Kole, se, monchè, se, m p ap ba w manti, Kole se yon mizik, menn, ki pote anpil bagay pou mwen nan karyè m. Ok, ou fè Kole e ou pral fè, e avèk pwojè sa ou pral sòti tou, Ou pa merite mwen. E pa la swit ou pral genyen tou mizik sa ki rele Kout Ba. Se de mizik, chak fwa yo sòti, men moun yo pral konfime davantaj ke Wid efektivman ka fè mizik, alòske nan Zenglen, ou pa t gen espas sa yo. Men youn nan bagay ki anpil moun jiska jodi a, petèt ap di, jiska albòm sa bò la, by the way, se ke avèk Kole, Kole fè gwo ekla, gwo hit, men se kòmsi nou te gen enpresyon ke moun yo manke eksplwate pwojè sa. Se kòmsi eksplwatasyon pwojè sa merite a, li pa t jwenn li. Èske apati de la ou te di tèt ou, men wi, m fè gwo, Kole fè gwo hit, men koneksyon avèk piblik la te, poukisa nou te manke jwenn ou nan pati sa? Bon, m panse ke te vin gon yon divèjans nan, ant, ou konprann, nan mitan nou, nan staff lan. Gon yon moman k rive kote ke, m ka di, bi ke nou te genyen an, nou vin wè ke bagay yo ap chanje. Se kòmsi direksyon ke m te vle pran an, se pa, m wè se pa ladann mwen ye. Donk m panse se sa, gen de bagay ki te sipoze fèt, ki pa fèt. Paske nòmalman mwen, mwen se yon atis, sa m la pou m fè se bay mizik, bay bèl pwodiksyon. Se travay mwen. Donk si m bay hit lan, m. Se ke w fè, paske lè w gade pwojè Kole a, tonbe nan albòm Starboy la, e jeneralman lè m ap kòmante mizik, nou souvan di ke se youn nan pi bèl albòm ki sòti sou 5 dènye ane yo, e mwen toujou gen menm pozisyon sa a. Sepandan, menm si m pa kwè nan chif, si w al gade chif yo, w ap wè, w ap rann ou kont ke albòm sa a, li sitou se yon gwo siksè. Men, mwen, enpak emosyonèl albòm sa a, li se yon pakèt bagay ke li ye. Kounye a, mwen anvi mande w ke lefèt ke ou gen yon albòm konsa e ke ou nan yon ekip kote ke ou ponn mizik yo vre e mizik yo ap fè siksè, epi ou gen enpresyon e piblik la oubyen eksplwatasyon pwojè sa a merite al pa jwenn li, apati de se moman la, kisa w kòmanse di tèt ou? Èske ou rive yon moman ou di tèt ou, mwen dwe fè yon lòt bagay? Bon, monchè, e pou m di w sensèman, bagay sa yo te lage m nan gwo depresyon. Paske, jan m t ap di w talè, m panse ke atis lan travay li se bay mizik, se bay pwodiksyon. Rès bagay la, li nan men staff li, nan men moun k ap jere l. Donk sa vle di ke si mizik yo, mizikalman pa gen pwoblèm, si bagay yo pa mache, se ke se staff la. Gon pwoblèm yon lòt kote. Donk m panse se sa, e se sa k te, m panse se te eleman deklanchè a. E li ki te kòmanse bay pwoblèm, se li ki te kòmanse kreye de seri de bagay, fristrasyon. Because ou menm ou te vle lòt bagay, ou te vle eksplwate pwojè w yo. Egzakteman, m te vle al pi lwen, tankou w ap gade, w ap wè nan, pandan tout, depi lè m kòmanse nan pwojè solo an, m pa janm vreman, ou pa jwenn prezans mwen an Ayiti. E youn nan bagay ki te konn ap kraze nou anpil tou, se ke lè pwojè yo soti, yo bon, Wid pa bouk. Yo pa wè Wid nan tout bèl fèt yo, tout bèl, ou konprann, festival, tout, ou konprann, yo pa jwenn Wid. Donk se youn nan bagay ki t ap kraze m tou. Trè byen. Alò sa, anpil moun konstate sa. Mentnan, Wid kòm pwodiktè kounye a, kòmsi lè w ap pwodui, paske jodi a, li klè ke nenpòt kiyès k ap gade w la ap rann yo kont ke n avèk yon veritab pwodiktè la jodi a, paske nan jenerasyon sa a, w ap fè koze e son lan l ap mache trè byen la jodi a. Dayè m konnen gen moun ki frape pòt ou pou mizik deja. Kounye a, kòman Wid pwodui mizik, soti de Kole rive nan Starboy avan tou? Monchè, e bon, m pa pwodui menm jan a tout moun. M se yon nèg ki travay diferan. E pou m di w Kole se yon mizik ke m te kòm, bon, m te travay pou Zenglen. E mizik sa ou te gentan genyen l pou Zenglen? Wi, m pa t ko ekri l, but beat lan te gentan fèt. Men, pou yon rezon ou pou yon lòt, maestro a pa t retwouve l nan son an, nan liy ke m te vle ale an. And m te vin kenbe l. M kenbe mizik mwen. Donk sa vle di ke m se yon nèg ki travay diferan. M toujou renmen eseye nouvo bagay, ou konprann sa m di w, m toujou renmen chache lòt son, chache lòt bagay, se yon atis konsa ke m ye. So se sa k fè m toujou di fanatik mwen yo pa mete m nan yon ti bwat, pa kwense m, ou konprann, paske m se yon nèg ki vreman open, m panse yon lòt jan, ou konprann. So m wè konpa a ka al lwen, konpa a gen anpil bagay nou ka mete ladann, nou ka, paske e tout gran ki pase yo, yo fè travay pa yo a deja. Donk se nou menm jèn ki pou pran konpa a, ou konprann, anbeli l, met ti bagay ladann pou n pote l ba lòt, pote l lòt kote. E ti jèn kounye a yo, si w ap byen gade, yo pa konsome konpa a, ou konprann? Yeah, yeah, yeah. Bon, donk son jodi a, vwala, li gen jenerasyon k ap konsome li, donk tan ap evolye epi gon son k ap mache tou. Men mentnan, lè w ap pwodui pa egzanp, kisa k enpòtan pou ou? Èske se dabò emosyon oubyen èske se kapasite pou mizik la dire dans le temps? Bon, mwen menm se sa m toujou fè, se sa k fè m se yon nèg ki pa swiv kouran. E si m panse fanatik yo ap byen gade, y ap wè nan pwodiksyon mizikal mwen, m toujou, m pa swiv kouran. Sa vle di ke w ap toujou wè m agoch de sa ki nan lari an, sa moun yo ap, ou konprann, ap renmen, ap pran, mwen menm m toujou al yon lòt kote. E se youn nan rezon m panse se fòs mwen tou, paske e a chak fwa m sot yon pwojè, yon moun gen dwa di, a, misye bagay, men lè y al gade, ou konprann sa m di w lan, bagay yo rete la, y ap mache, yo still la, ou konprann. Jiska jodi a, si yon moun ap tande Kole, l ap rann li kont, ey, men mizik sa a, vwala. Se menm efè, se menm bagay la menm, ou konprann. Donk, m fè mizik mwen avèk anpil emosyon, kòmanse nan beat, ou konprann, chwa enstriman yo, son yo. Donk, m met anpil emosyon nan mizik mwen, se ak kè m m fè mizik, ou konprann. Se pa yon nèg ki just rete konsa, ki di, a, monchè, m pral fè mizik, se pa konsa m fè mizik. Donk, m fè l ak kè, soti nan beat lan, melodi, pawòl, donk se ak kè m fè mizik. Trè byen. Kounye a, jodi a, èske w gen enpresyon, odela de bèl chantè ke w ye a, yon bèl vwa, tout moun la konnen sa deja, èske w gen enpresyon pwodiksyon jodi a se youn nan eleman ki defini idantite mizikal ou oubyen idantite atistik ou. Wi, egzakteman, li te toujou sa. Sof ke fanatik yo pa t ko konnen e pati sa a, men li te toujou ap fèt an koulis, ou konprann sa m di w lan. Men kounye a yo vin. Donk, definitely, lè moun ap pale de Wid jodi a, lè w fin di se yon bèl chantè, donk, you have to say that ou se yon bèl pwodiktè. Wi, wi, egzakteman. E m panse ke gen anpil lòt bagay ke fanatik yo pa ko konnen de mwen, e yo pral konnen yo pi devan. Donk, se sa, m panse m ap kontinye konsa, ou konprann, e pou m ba moun yo bèl mizik, e m vle moun yo konprann mwen tou avèk stil mwen, jan m pwodui, paske tout atis pa menm, donk ou oblije konprann chak atis, e jan yo fè mizik, jan yo konprann mizik, jan yo delivre l tou, donk se sa. Trè byen, alò, nan kesyon pwodiksyon, li ka fasil pou pwodui tèt ou, men pwodui de lòt atis, menm jan w fè l avèk Dena Babe, pa egzanp, sou albòm Starboy la, mwen estime ke se yon gwo travay ki fèt. De mizik li chante yo, se ekstraòdinè. E sou EP ke w soti la, Pare, ou fè l avèk Misty Jean, yon atis ki pase de prezantasyon. Donk, pale nou pati sa, kòmsi travay Wid kòm pwodisè k ap travay avèk yon atis, k ap coach yon atis sou yon pwojè l, pa egzanp. Kisa sa ye? Wi, monchè, li vle di anpil. Se yon bèl bagay, men li gen kapasite ke l mande. Ou konprann? E gon kapasite fò w genyen, gon talan fò w genyen. Ou konprann? Paske fòk ou ka mete atis lan chita jan w sipoze mete l chita a. Fè beat lan se youn, ekri a se yon lòt, e coach atis lan oubyen travay pou yon lòt atis se yon lòt bagay. Paske jan w di an, travay pou tèt ou l fasil. Men travay pou yon lòt atis li pa fasil, ou konprann, fè yon mizik pou yon lòt atis pou atis lan byen chita, byen depoze, ateri, se pa yon bagay ki fasil. Donk se yon lòt travay. Bon, Bondye fè nou konsa, nou genyen l nan nou e nou itilize l, nou fè l. Donk mwen panse ke li pa difisil pou mwen paske m fèt avè l, m konsa, e m leve jwenn mwen konsa, donk li pa t difisil. E m panse se youn nan bagay ke m pral fokis sou li kounye a anpil. E travay avèk de lòt atis, pwodui pou de lòt atis, tankou m fè l avèk T-Vice. Chedèv lan se mwen menm m fè l avèk lòt atis tou, plen lòt atis ke m travay pou yo. Donk m travay avèk Niska, ou konprann, m gen yon pakèt lòt atis m pral travay avè toujou. Donk m pral vrèman fokis sou pwodiksyon paske m panse ke apa de fè mizik, wi, son an, son m nan jèn, donk m panse ke nou gen plis bagay nou ka pote pou mizik ayisyèn nan, pou biznis lan. Donk li pa sèlman nan chante, m ka pwodui lòt atis e fè mizik pou lòt atis, so yeah. Trè byen, pandan w ap di pwodui lòt atis la, ou fè gòl la avèk Dena Babe, ou fè l avèk Misty Jean. Gen plizyè atis fanm la jodi a k ap chante e ki trè souvan briye nan kolaborasyon yo. Èske Wid gen yon top 2 atis fanm la jodi a, si l t ap fè mizik san sa l fè deja yo pa ladan, kiyès ou t ap ye top 2 atis fanm ou ta renmen fè mizik ak yo, ou di atis sa, se mwen k ap pwodui l, m ap fè yon gòl avèk atis sa? Monchè, m pa ba w manti, m renmen tout fanm ki nan biznis la. M renmen, paske yo chak gon bagay yo pote. Paske sa m. Non, la se pa fòseman yon kesyon renmen non. Kòmsi yon atis ou di tèt ou, wè sa, si m pwodui yon mizik pou atis sa, l ap yon gòl. Pifò medam yo bon, sa vle di m gentan wè sa m ka fè a tout. Paske chak atis yo, yo gen orijinalite yo, yo gen fason ke yo sonnen, yo gen jan yo ye. Donk sa vle di ke m wè sa m ka fè a tout atis, a tout. Si m ap pwodui pou yo, m konn kijan m ap pwodui pou yo e y ap ateri kanmenm. Ou konprann sa m di w? Paske m renmen medam yo, m renmen sa fè. Paske chak gon bagay lakay yo ki, ou konprann, ki pwòp a yo menm e ki bon, ki rive. Donk sa vle di ke m p ap, si m fon, m pa ka fè yon top 2, paske m gen anpil. M gen anpil ke m renmen, ke m ta renmen travay ansanm avèk yo, m gen anpil ke m toujou ap tande mizik yo. Donk m panse gen yon pakèt, yon pakèt, bon medam yo, m di w, bon, ou konnen nou pa gen twòp, twòp fanm. Donk sa ki genyen yo vre, vreman bon. E gen anpil ladan yo m ta renmen pwodui pou yo. Pifò medam yo m ta renmen pwodui pou yo. Trè byen. Donk Wid open pou travay avèk kèlkeswa atis fanm ki nan biznis lan. Kounye a, sa pral mande ou, se ke nou pral tonbe nan Pare. Ok, Pare, but avan tout bagay, se ke ou nan yon peryòd, Pare vini nan yon peryòd de tranzisyon. Li senbolize yon tranzisyon, men ou te nan yon ekip ke w kite. Premye kesyon m ap mande ou, se dabò, èske jodi a Wid gen yon manadjè, yon moun k ap gide l chemen an jodi a? Wi, wi, m gen yon staff, m gen yon ekip, m gen yon ekip solid, e m gen Ti Jan Chèlbè, manadjè m la, ou wè n poze rèd rèd, bèl flannè. Ah, se Ti Jan Chèlbè k ap mennen djaz sa? Yeah, yeah, yeah. Monchè, nou gen yon ekip, e pa sèlman misye, nou gen Le Polo ki avè nou, nou gen Carole, nou gen yon pakèt, nou gen yon ekip Black Design, EG, bon, ou menm Mass Power, gen moun yo pa konnen. Moun yo pral pale kounye a. Yeah, kounye a, Wid. Ok, mwen kontan ke ou aprann moun yo ke ou gon staff definitivman k ap jere, k ap gide chemen an. But now, avèk Pare kounye a, èske ou gen enpresyon pwojè sa a, li pral fè ke ou defini non ou vrèman kòm atis solo? Èske pwojè sa a, kòmsi se li menm ki nouvo depa reyèlman pou di tèt ou, you know what, men kijan m pral kreye non Wid la, imaj Wid la kòm atis solo? Bon, li se yon nouvo depa. Paske nòmalman, sa m te genyen kòm vizyon, sa m te genyen kòm bi, m pa t gen chans pou m, ou konprann, pou yo reyalize, m pa t gen chans fè l, m pa t gen chans, ou konprann, fè de seri de bagay, kòmsi direksyon m te vle ale ladann nan, m pa t gen chans pou m, donk m oblije, ou konprann, rebalanse la pou m ka jere jan m estime ki bon an. Kote m vle Wid ale an, pou m pran yon lòt chemen, pou m avanse, paske nòmalman, sa m te bay tèt mwen kòm objektif lè m t ap travay avèk ekip ke m t avè an, so, m pa t atenn objektif mwen. Donk, m oblije rebalanse pou m vann Wid lan yon lòt fason e pou m kontinye avèk rèv mwen, sa m te vle reyalize yo, so, pou m espere fè yo, n ap travay pou n fè yo, so se sa. Trè byen, nou pral fini, men feedback yo jodi a pou pare, se kisa? Èske jodi a ou gen enpresyon genyen yon top 2 mizik k ap mache seryezman la? Mwen, sa m ap viv la, se afè pa m li ye. Donk, yo, se kisa? Bon, feedback lan trè, trè, trè pozitif. M panse ke fanatik yo renmen pwojè an. So far, m pako jwenn okenn kòmantè negatif sou pwojè an. Donk, n ap kontinye pouse. E jan w di an, sa m ap viv la, li, ou konprann, se li k ap, li anlè. Epi Vye Doulè. Bon, m panse tout pwojè an rèd, chak moun pran yon bagay. E sa ki fè m plezi, paske gen pwojè ki konn soti, ou wè moun nan se yon grenn sèlman l pran. Ou konprann? Egzakteman, chak moun pran yon bagay, gen moun se Anbago, gen moun se Vye Doulè, gen moun se Sa m ap viv la, gen moun se Pado avèk Eminix, gen moun se Paris avèk Misty Jean. Donk sa vle di ke se yon pwojè ki rèd, ki nòmal, l ap fè wout li. Donk m panse ke feedback lan li trè trè pozitif. N ap kontinye pouse epi n ap kontinye travay, man. Se yon bagay konsa. Trè byen. Lontan ou pa jwe an Ayiti depi nan Zenglen m kwè ou jwe a Pòtoprens. E aswè a, jisteman, paske nou nan El Rancho la, by the way. E aswè a se gran konsè sa, Wid, Men Bèl Bren, yon konsè ki anonse lè koulè. Ak sa nou dwe atann nou aswè a, e koneksyon avèk piblik la, se kijan nou pral ye aswè a? Bon, m panse aswè a la, se selebrasyon. E gen anpil, anpil, anpil tan fanatik yo t ap tann mwen an Ayiti. E sitou Pòtoprens, e nan kapital lan la. M panse aswè a se, ou konprann, se kòmsi m ta di w se yon selebrasyon l pral ye avèk fanatik. Paske depi nan Kole, moun yo ap tann mwen. Moun yo pako janm danse mizik sa yo, pako janm. M resi dekole yo. M pare. Donk sa vle di ke m panse aswè a se selebrasyon kote mwen ak fanatik mwen yo, nou pral selebre ansanm, nou pral enjoy ansanm, nou pral chante ansanm, nou pral fè foto ansanm, nou pral pale, tou sa. Donk m panse se selebrasyon l ye, se konsa m wè l. E m panse li pa yon bagay, paske aswè a la mwen m pa pran l pou yon bagay ki twò fòmèl, ou konprann sa m di w, jan m di w la se, yes, se enjoy, m pral enjoy ansanm avèk fanatik mwen, donk m panse se sa. Dotan plis nou bèl wikenn, man, wikenn fèt dè mè. Egzak, vwala, so nou pral selebre tout bèl manman ayisyèn yo, paske nou konnen nan tout mond lan, manman ayisyèn yo se yon lòt bagay, se yon lòt reyalite. Donk, nou merite ba yo lanmou, nou merite trete yo byen. So aswè a la, nou pral selebre manman yo. Ou konprann, se selebrasyon nèt li ye aswè a. Bon bagay, se te yon plezi man, moun Okay ap tann ou, by the way. E bro, m kontan epi m swete w anpil siksè man. Mèsi bro, mèsi, sa fè m plezi man. Kenbe la, mas mwen mache konpa.